Mwen menm, pantalon sa m wè l on jan, m wè pantalon sa on jan laj. E vre bebe. Wi, jou fèt mwen. E sa k fè jou fèt mwen m achte grenn sentiwon sa pou m met nan senti m wi. Si w te gentan di m sa ou pa t gen sentiwon m t ap achte youn. Wè m tèlman renmen w, m pa vle w fè m fache jou fèt mwen. Non. Kenbe telefòn mwen. Oh, jodi a e fèt ou m ta vin fè w fache la. Sa pa gen pyès. Wi. Ou pa gen dwa fè m fache. Jou fèt mwen. Bebe, m sot wè yon mesaj wi. Ou wè yon mesaj sou telefòn mwen? Ban m li mesaj mwen non. Moun k ap swete m bòn birthday. Eh, pa enkyete w. Bonsoir. Oh! Apa w vin wè m jou fèt mwen? Medam, sa k fè w pa salye m nan? Enben, nou mete m nan mitan la? Èske se dam sa ki fè w pa salye m? L ap pale avè w. M pa konprann. L ap pale avè w. Ok. Pou pi senp, eksplike m kiyès dam sa ye. Se mwen k pou ta di w eksplike m tèt ou avan. Madam, m jwenn ou ap pale avèk nèg mwen. Oh, nèg ou? Sa vle di, fòk ou eksplike kiyès ou ye. Nan tip, nan de nèg ou pale a, de ki tip de nèg ou vle pale? M te gon mesaj ban m tande l avan. Avan w vini an. Mwen m soti pou n fè m fache jou fèt mwen. Papi, jodi an se yon jou espesyal li ye. Gade, pa bere m. M pral ba w tout plezi nèt. Se sa w regle pa isit? Di m. Wòl konfime. Se yon kou.